Hello guys, sa kap fèt? Jan nou kapab wèl deja, se Sabi Design Media. Jodi a nou nan zòn Batis, premyè seksyon, kote nou vin vizite ansanm avèw Mon Village Hotel. Epi se yon night club li ye tou, anndan wap jwenn pisin pou vin enjoy ou avèk fanmi w, zanmi w. La m devan an la, M pral antre ansanm avè w dèyè a pou m ka moutre w anpil bèl bagay ki gen dèyè a. E ann antre ansanm. Hello hello guys, kou nou tande vwa sa nou konn kiyès li ye deja, se Sabi Design Media, mwen ap mande nou pou nou abòne ak paj mwen yo sou tout platfòm yo nèt, yon sèl non li ye se Sabi Design Media. Jan nou sot tande nan entwo videyo a, jodi a mwen mennen nou anndan Batis, espesyalman anndan bèl espas sa ki se Mon Village Hotel, ok, kote wap jwenn pisin, bar. Se yon trè bèl espas kap fè anpil pale de li, ke anpil moun deja vizite deja, men konsa tou gen anpil moun ki poko vizite espas sa. Mwen genyen lontan ke m pa lage videyo pou nou. Mwen te panse ke pote yon videyo konsa pou nou t ap trè enpòtan pou m moutre nou bèl chedèv sa ki gen nan Batis premyè seksyon. Ok. M ap fè nou konnen ke night club sa li nan depatman Sid peyi a. Ok. Non zòn nan se Batis. Ok. Bon la guys, jan nap gade la, sa se lakou a ki bèl konsa. Anndan lakou sa, nou ap tou jwenn otèl, ok. Tout e apateman ke nou ap gade la yo, se espas otèl la. Se yon lakou ki laj anpil, ok. Se yon lakou ki ka resevwa nenpòt aktivite a. Ok, joune, piknik, resepsyon maryaj, resepsyon gradyasyon, li ka resevwa tout bagay sa yo. Epi si nan lè ou vin fè aktivite a, si ou pa santi ou ka ale lakay ou, ou ka tou rete dòmi anndan an paske gen otèl, ok. Mezanmi, sa se mwen menm ki t ap fè yon ti netwayaj anndan pisin nan. Mwen pran moman sa pou m remèsye chak grenn moun ki toujou felisite travay la e chak grenn moun ki toujou sipòte travay la. Sa vrèman fè m plezi paske mwen wè nou apresye sa m ap fè a. Ok, se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa m ap pote yon nouvo videyo pou nou, ok, paske mwen menm mwen se yon moun mwen renmen nouvote anpil, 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 ok, se sa k fè mwen ap mande nou pou nou kontinye sipòte m plis toujou. Mwen menm mwen ap kontinye pote pi bèl videyo pou nou chak jou e mwen ap kontinye pote lòt kalite pwojè pou nou, ok, paske m panse n kapab wè evolisyon k ap fèt sou paj mwen an, ok, paske kounye a paj la pa sèlman rete Sabi Design Vlog, ok, non an chanje kounye a se Sabi Design Media. Paske mwen vin ap antreprann plis bagay sou paj mwen yo kounya, se sak fè nou vin chanje non an an Sabi Design Media, ok. Nou sou YouTube, Facebook, TikTok avèk Instagram, ok. Depi ou tape Sabi Design Media, w ap jwenn paj mwen yo moute paske e sèl nou menm ki gen non sa e se nou menm sèlman k ap fè travay n ap fè a. Ok, jan nou ka wè l la guys, sa se yon jaden ki gen nan espas la kote lè ou vin nan espas la ou ka al pase yon ti tan la kote w ap jwenn pye flè, w ap ka fè bèl foto anndan espas la. Ok, jan n ap gade a la, sa se anlè a mwen te ye la, e anlè nan espas otèl la anlè a, kote mwen ap desann pou nou ka ale. La guys, vizit la fini e jan m te di nou an, nou anndan Batis, espesyalman nan Mon Village Hotel, ok. E ou menm ki ta renmen vin vizite espas sa, ou ka fè sa nan nimewo sa, dakò. Guys, pa neglije pase vizite bèl espas sa ki se Mon Village Hotel et Piscine, ok. Espas sa se nan zòn Batis, premyè seksyon nan komin Aken, ok. Ou ka pase vizite espas sa, ok. Sa se sou plas Batis la nou ye la, ok. Kote nou te fè yon ti eskal sou plas la, ok, e avan nou t al lakay nou, ok. Sa se yon bèl travay ke yo reyalize sou plas la, tou gen yon tèren tou pou moun yo amize yo lèzapremidi. Ay, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Follow Sabi Design Media tout kote, nou konn sa l ye deja. Krr.